de nèg ki konnen ke kòb Leta se yon kòb ou gen zye dou ke w ka fè l toujou, sispann. Sa vle di nan afè kouran an, mwen di l m pran desizyon an Santral Varreux ke m pran lonje ba ou a. Motè ke yo te mete ladan yo, m vle di w sa jodi a pèp la, se de motè izaje ke yo te ye, se de motè rebuild, se de refurbish. E m ba w moun defi pou vin pwouve m se de motè nèf yo te ye. Paske m gen serial number yo. E m te di m ap pale avè nou jodi a, tout kaka chat ap deyò. Lajan ki te prete nan BNC pou te fè Santral Varreux 30 milyon dola, pa gen 10 milyon dola ki depanse ladan l. Lajan an depanse pou al fè lòt bagay, pou fè izin nan lòt peyi, pou fè lòt antrepriz remonte. Menm Santral Varreux sa a, ki te pou Leta a, menm Leta sa a fè yon kontra 1,1 milya dola avè l. Jodi a, m deside remete l nèf pou ou, pou m retire tout motè repare sa yo, mete yo sou kote, paske yo pa bon. M pral eksplike w poukisa ke yo pa bon. De premye oktòb 2019 o 30 jen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye edh k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8,8 milyon dola, se nan edh li pase. Se pa pou peye anplwaye non. 8,8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran edh bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou nou kolabore ansanm, pou n mete edh kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelix bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18,